hola mes amours, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Clony. Jodi a mwen tounen back avèk yon lòt ti videyo pou nou. Kòman nou ye bebe m yo, kòman nou ye cheri m yo, mwen salye nou nan non Jezi. Depi nou wè m, nou gentan wè se Clony, bon ti zanmi nou, ti konseye nou ki pase lakay nou pou l mande nou kòman nou ye. Mwen salye tout zanmi m yo ki pa janm dekouraje avè m, ki toujou vizite m sou paj mwen yo, sou Facebook mwen, Clony Lucien, sou YouTube, e sou Instagram. Vizite m sou tout paj mwen yo timoun. Mwen renmen nou anpil menm jan nou renmen m nan. Mwen salye ou menm ki renmen m, mwen salye ou menm tou ki pa renmen m, en, mwen pa ka jwenn tout moun renmen m. Ou pap jwenn tout moun renmen w. Menm Jezi, te gen moun ki te renmen l, te gen moun ki pa t renmen l. E Clony? Sa vle di se pa tout moun ki renmen m, se konsa tou mwen menm, mwen renmen tout moun. Vizite m sou paj mwen yo, kite love la pou mwen, kite kòmantè pa w la, abòne avè m, pataje ti videyo m yo. Ou menm ti videyo m yo rive sou li, pataje pou mwen a chak fwa ou kwaze ti madanm sa. Jodi an deja 11 an nan mwa me a, se yon kesyon de gras. Se yon gras Bondye fè nou ki fè jodi an nou la, nou vivan, nou ap espire. Se yon gras Bondye fè nou. Fèt manman deja rive, ebyen, fè sa nou kapab pou nou bay manman yo love la. Epi m toujou di, pa tann se chak lè fèt de mè pou bay manman w love la. Toutotan Bondye ba l lavi, l ap vivan, Bondye fè w favè li bò kote w, ke l te rich, ke l te pòv, renmen l, chouchoute l, ba l love la. Paske yon moso manman se yon moso ki ra. Yo di yon moso manman s on moso ki ra, yon moso papa s on moso ki chè. Papa yo toujou ap fè jalou, poukisa? Paske lè fèt manman, fèt manman repete plis ke fèt papa. Sa vle di, nou wè medam yo jwe yon gwo wòl nan nenpòt peyi, kèlkanswa kote l te ka ye a, medam yo jwe yon gwo wòl. Bon, lè n ap gade isit, tout sa pou fè, se medam yo ki an premye. Tout sa pou fè, se medam yo ki an priyorite. Tankou yon egzanp, menm yon papye kay, si w ta bezwen, se fi an ki pou siyen, ki pou ba l otorizasyon an. Non mesye a la tou, men se fi an ki pou ba l otorizasyon an. Sa vle di medam yo jwe gwo wòl. Se gen anpil anpil prensip ki respekte pou fanm. Menm lè nou wè gen mesye yo ki pa ba fanm yo respè a, ki pa ba l love la back, men konsa fi gen anpil anpil enpòtans. Epi tou medam, se nou k pou konnen enpòtans nou tou, si nou pa bay tèt nou enpòtans. Se pa mesye yo k pral ban nou l tou, ki pral, se nou k pou bay tèt nou love la, bay tèt nou enpòtans, epi pou mesye yo menm pou yo ban nou l back, nou konprann. Sa vle di deja, pou isit, se demen dimanch lan ki fèt demen, nou konnen nan peyi m Ayiti, se dènye dimanch. Men pou isit, se dimanch si Dye ve ki fèt demen. Deja, mwen deja di tout manman ki ap viv Brezil, Feliz Dia do Mãe. Feliz Dia. E mwen menm mwen di tèt mwen tou, bòn fèt manman. Paske m se yon manman, hein. Wi, m se yon manman, mwen deja di tèt mwen bòn fèt. Mwen salye nou tout manman yo, mwen voye yon gwo beja pou nou. Ke Bondye kontinye beni nou, pwoteje nou, kache nou, sere nou, fè nou fete de fèt manman avèk pitit nou, avèk fanmi nou. Jodi an timoun, mwen te soti, mwen te fè yon, mwen kouri machin anviwon de 2 zèdtan ale, 2 zèdtan retounen, mwen t al chèche kèk, yon vye pyès ke yo bay nou, kòmsi pou idantifye w. Mwen t al chèche li, sa fè mwen pran, mwen santi m fatige, m gen dòmi nan machin nan, mwen rive lakay la, mwen pa wè si Uber a rive. Mwen pa wè si Uber a rive avè m. Mwen salye nou tout, mwen salye nou tout, toujou vizite mwen, m ap toujou pote yon bagay pou nou. Ou menm ki Ayiti, ki nan Bwa Kale, fè anpil anpil pridans paske bagay yo vrèman egzajere. Lè m ap gade yo, yo ti jan tris. Kite m di nou, m gen yon kè kòmsi ki pa tankou tout kè. Lè m ap gade jan bagay yo ap pase, m yon ti jan tris, men ou konnen. Menm jan yo menm lè y ap fè bagay yo, yo fè yo mal, yo san pitye, yo pa bezwen konnen si moun nan te gen timoun, si l gen yon fanmi, yo detwi moun yo mal. Se konsa tou, mwen wè y ap aji avèk yo vrèman mal. Sa fè m tris, mwen menm, mwen gen yon kè, mwen pa ka aji, menm si yon moun fè m mal, mwen pa ka aji mal avèk ou. Kè m pa pèmèt mwen, mwen toujou di kite Bondye pale pou mwen. E se konsa tou ki pa dakò pou kite Bon, gen moun tou ki pa dakò pou yo kite Bondye pale pou yo. Mwen salye tout zanmi m yo, tout, tout zanmi m, kèlkeswa kote ou te ka ye, Ayiti, mwen salye w, mwen voye yon gwo beja pou ou. Sendomeng, mwen salye w, zanmi Sendomeng mwen yo, ban m bri, mwen pa tande nou. Mwen salye Chili, mwen salye Nassau, Brezil, mwen salye nou tout nèt Miami, mwen salye tout zanmi m yo ki toujou ap swiv mwen. Marenn mwen cheri, mwen salye w nan videyo sa, mwen voye yon gwo beja pou ou. Ou konnen kiyès ou ye wi, m pap site non, marenn mwen. Mwen salye w cheri. Mwen salye tout moun ki toujou fè le meyè. Lè w kwaze ti videyo m yo ki like. Lè w fè sa ou like videyo a, ou j'aime videyo a. Oh waw, ou fè kè m kontan. Kite kòmantè pa w la. Abòne. W ap wè lè w peze ti kote ki ekri an wouj la, w ap wè l ba w 3 ti klòch. Premye ki parèt an nwa a, klike sou li. A chak fwa m lage yon ti videyo, w ap premye moun ki jwenn notifikasyon an. Nou konnen devan devan nèt m p ap fè bak. Mwen p ap janm fè bak. M ap toujou kite ti videyo m yo pou moun ki renmen yo, pou moun ki apresye yo. Kèlkeswa kote w kwaze avèk ti madanm sa, ba l love la. Sou YouTube, sou Facebook, sou TikTok. Oh, m gen anpil zanmi sou TikTok la. Vizite m, vizite m, ban m love la back. Nou tout se Ayisyen. An nou yonn kore lòt, an nou yonn sipòte lòt. Men bon, menm lè moun nan t ap fè yon bagay ki pa tèlman jan w ta vle l la, ankouraje l. Ankouraje l, ede l fè plis efò. M kwè sa p ap deranje w, sa p ap deranje anyen nan ou menm. An nou yonn sipòte lòt, an nou yonn ankouraje lòt. An nou pa ankouraje sèlman bagay ki pa bon, an nou ankouraje sa ki bon yo tou. Nou konprann? Paske lè w ap gade lòt nasyon yo, yo toujou prè pou yo sipòte nasyon parèy yo. Yo toujou prè, yo, lè yo jwenn ti videyo yo, yo like yo. A m p ap kanpe l non. Yo pataje, yo, ou gade waw, trè pe bagay ou wè moun nan ap fè, ou wè l chaje yon pil moun k ap swiv li. Men mwen menm, mwen reyalize pou nou menm Ayisyen, nou plis renmen kritike. Nou plis renmen kòmsi detwi lè yon moun ap fè yon bagay, tanke nou ankouraje l, nou plis kòmsi renmen pote sa k pa bon yo, kritik yo. Men m renmen nou konsa. Mwen apresye nou konsa, ke nou met tèt nou ansanm pou nou kole sere, pou nou mare zepòl nou ansanm, pou nou rive kote nou vle rive a. A chak fwa w jwenn ti videyo m yo, pa bliye menm ti bagay la. Se te Clony, mwen pral fè yon ti dòmi jodi a. M pa t al travay because m ta pral chèche pyès mwen. E mwen te oblije pran jou a pou m te kab ale. Kounye a mwen deja lakay. Mwen renmen nou, ke Bondye beni nou, ke Bondye pwoteje nou, ke mèt lavi a kontinye kache nou. Se te Clony, Beja, mwah! Ciao!